Shit! Kote bagay sa vin pran m nan lari a la? Shit. Se pou benyen mezanmi? M benyen. Sa k pase la? M pa konprann non. Gade yon bèl ti pitit. Bèl ti pitit. Hello cheri. Kòman w ye? M anfòm wi. Non pa m se Pè Bachat. Monchè, m ta kontan fè yon ti afè avè w wi cheri. E vre? Wi, se yon afè m ta kontan fè avè w cheri. Men m remake depi lè m ap vin anba m wè w ap grate. Men, bèl ti pitit, ou mèt kwè m si w vle. Se mwen menm ki Pè Bachat la. Grate a pa yon pwoblèm mwen gen. Sa vle di se yon afè m ta renmen fè avè w. M ta renmen w madanm mwen, bèl ti pitit. E vre? Cheri, cheri tanpri, rann mwen sèvis jodi a, fè m posede w nan vi m. Granmoun, al chache yon kote w chita tande. Gèlè se yon mòpyon w gen nan mouda w, gèlè e mòpyon w bezwen lage nan mouda m. Mòpyon m bezwen lage nan mouda w? Mesye, gade kon son bout bouda mesye. M t ap jwe wi. Se m t ap ba l bakchat, se mwen ki fè bakchat la. M t ap ba w bakchat vre cheri. Se bagay sa menm li menm la fout blaze m nan lari a. E li fout koz sa wi. E li koz ti pitit la pa avè m wi. A fout blaze m nan lari a. M nan lari mesye. Gade, gade. Ti pitit la menm gen gason nan gason menm. Pè bakchat. An fanmi, sa moun dò kan e je jo nan mouda tifi a kap kap sa ap gade la menm. An fanmi, yo mache frè djòl nan tout sa pa gade isi. Sa gen bò kanpe. Oh, oh. Fanmi, se pa ti pwoblèm pa gen la non fanmi. Men bakchat fò benyen tou a solèy cho sa. Fò vide ti dlo sou ou. Fanmi kontwole djòl ou. Se pou benyen benyen anpil non fanmi. E men sak pase w la menm? An fanmi. On gratèl ou gen nan mouda w la ou konnen depi nèg jènjan tou son pwoblèm wi. Sa vle di depi w jènjan fò w grate? Ou poko janm pase maladi sa yo? Ou pa ka janm. Poko, poko, poko. Piga, piga son pwoblèm ou gen, w ap pase w ap vin di w gen jènjan. Pa, pa esplike m non. An fanmi depi w jènjan, ou pa ka pa gen gratèl. Men ka sa. Depi w jènjan, ou pa ka pa gen mòpyon. An fanmi, se mwen k pou di w sa jènjan gen ladan tande. Men kaka. An fanmi, yo di m se gwo jènjan yo ye tou nan zòn nan wi. Mwen menm frè m, mwen menm frè m, a yon pèsonaj mwen ye, nan ki bagay jènjan m te ye a mwen frè m? M pa nan bagay jènjan frè m. Pèsonaj. Mwen m kite bagay sa yo frè m, e te lontan. Lontan m te konn al nan bouzen, m pa nan bagay sa yo ankò mwen menm. A kounye a, m a flè de laj, e pa pou m chita, pou m ap reflechi. Wi. Ou konvèti an fanmi? Bon, ban m nouvèl ou, e pa Natacha m tande ou te, ou kraze l? Woy! Natacha, avan tou, ou kon ti bagay. Mwen menm, m pa nan demwazèl sa frè m. Ah, bon, mawozo ye vre? Bon, mwen sa se bay la bay. Mawozo, mawozo fini. E bay la bay. M pa ba w manti. E chak jou. Chak jou m ba. A vle di, pe Bakchat. Ou frape manzè? Kòman m pa frape l la? E manman m? Men kaka. E men pe Bakchat m tande nan tout anba a la. Y ap di m ti manzè gen sida wi. Wè! Manzè gen sida an fanmi! Wè, pe Bakchat ou pa met kapòt? M pa konn sa li a bagay sa yo non. Ay fout. An fanmi sa vle di pou m gen gratèl, m gen mòpyon, epi m gen sida tou an fanmi m.